Yon ti bagay ki vrèman trè senp ke nou menm nou ta sipoze fè, dèfwa nou pa fè. Cheve yo, mete yo anlè. Ki kote bagay fè photoshoot pou birthday la soti? Ki konsèy ou ka bay yon moun, yon fotograf k ap fè photoshoot? Met moun nan alèz. Mwen menm, m renmen fè foto ki entanporèl. Ok. Santi bon koute kòb. Finalman videyo sa e videyo Tony Touch e pa videyo. Oh! Eh, apa m gentan bon? Se pou la premyè fwa Tony vin nan studio a. Wè m di w seyans photoshoot. Tony ap kouri dèyè m. Ki kote bagay fè photoshoot pou birthday la soti? Monchè, sa k konnen? Hein? Balon, epi bagay pou l bay like yo. Gad, gad nan nivo sa. Ki kote? Kote bagay sa soti? Ki premye moun ki fè foto a? Ya, ki premye moun? Men li bon, li bon, wi pou fotograf yo. Sa k konnen, non li bon pou nou wi. Li bon. Epi ou pral fè birthday la, photoshoot. Epi fotograf yo kontan. Depi moun nan ekri w, gade ou gen, èske m ap jwenn balon yo? Depi w di m sa m di w, depi w di m sa m di w non m pa disponib. Poukisa? M pa nan balon mwen sa. Balon kòman? An fò gen, fò moun nan gen balon, balon 30 an, balon 23 zan. Pou l ap kenbe anlè, pou l ap kenbe. Pou l ap depoze l bò kote l. Mwen menm, m renmen fè foto ki entanporèl. Nan 20 an, 30 an, moun nan ka gad foto a, l ka di, ya foto a p ap pase. Gen moun ki pa fè foto avè m jis pou yon grenn bagay. Ou gen balon? Non, m pa gen balon. Non, m twouve tout moun fè l. A, enben oke, m ap kontakte w. Jamè rele m ankò. Yeah, fò te gen balon. Fò m te gen balon. Enben, ou tande, ou konnen sa moun nan bezwen. Ba l balon. Sa ou pa konprann se ke mwen, m rele Anthony, m pa rele nenpòt menm jan avèk tout lòt moun. Ba l balon, frè m, ba l balon. Balon l bezwen, Tony. Yes, nice. Bon bagay. Se ba l balon. Yes, alèz, alèz. Bon bagay, alèz. Bouje, souke, shake, shake. Cheve yo, mete yo anlè. Yeah, voilà. Bon bagay. Yes. Yeah. Tony, ki konsèy ou ka bay yon moun, yon fotograf k ap fè photoshoot? M tou fè videyo la. Bay, ou bay yonn, yon grenn konsèy. Met moun nan alèz. Met moun nan alèz. Wi. Si moun nan pa alèz, li p ap janm fè foto avè w. Ou ka met tout gran fotograf pou gran fotograf. Paske se moun nan k ap alèz ki pral ba w ekspresyon 1, ekspresyon vizaj, dezyèmman ekspresyon kòporèl. E dèfwa ou konn wè ke ekspresyon vizaj la pa mache avèk ekspresyon kòporèl la. Si sa pa mache ak lòt, ou pa gen foto. Sa sipè enpòtan, met moun nan alèz, pa fè moun nan santi l kwense, pa, met alèz la gon bagay tou wi. Pa eseye bay yon seri de blag di jan kòmsi ou panse ke se tout blag ki pral fè kè moun nan kontan, paske gen blag ou ka ba li epi tou moun nan menm nan vin santi l jennen. Wi, blag, gen blag, fò blag yo fè sans. Vwala, fò blag yo fè sans. Men premye bagay la ke m genyen, avan m travay avèk pe enpòt kliyan, e pa jou n ap fè foto a nou wè. Nou wè avan. Nou fon 5, 10, 15 minit chita, pale. Nan konsa m gentan konnen moun nan byen, m gentan konn kisa l renmen, kisa l pa renmen, ki stil mizik ke l ka renmen, ki tanperaman moun nan, pou lè moun nan vin kote m kounye a, m konnen ke mizik m pral pase se mizik ki prale nan sans moun nan. Blag ke m pral bay yo se blag ki prale nan sans moun nan. Jan m pral aji, paske gen moun ki pa renmen w manyen yo tou. Gen plizyè bagay ou pral pale, wè depi w gentan ka fè sa, next time moun nan vini, moun nan ap super alèz, paske moun nan ap gentan konnen ke l konnen w deja, so se pa yon enkoni l pral parèt devan l pou l jis vin fè foto. Sa super enpòtan, met moun nan alèz. Se pou la premyè fwa Tony vin nan studio a. Vin gade, ann gade pou nou wè sa Tony pral fè pou mwen la. Yon ti bagay ki vrèman trè senp ke nou menm nou ta sipoze fè, dèfwa nou pa fè, chanje foto pwofil nou sou rezo sosyal. Monchè! M kareman òganize yon seyans photoshoot, e, menm, wè m di yon seyans photoshoot. Yon photoshoot avèk Tony ap kouri dèyè m. Yon seyans foto avèk Tony pou m kapab jwenn yon foto pou m chanje pwofil mwen sou rezo sosyal yo. Sitou sou YouTube kote ke se yon ti won tou piti. Sa di fon fason pou gon foto pou tèt ou byen parèt. E m si ke foto m ye aktyèlman la pa reponn a kritè sa. Li pa bon. Li pa reponn a kritè. Ti bagay la jeneral pa bon. Li pa bon. Depi w nan kritè, se ke l bon pou kèk bagay. Wi, men l pa bon. Li just pa bon. Ou bon? Oh! Eh, apa m gentan bon? Pran m plis close up toujou. Yeah, son yon konsa menm bezwen. Tony, Tony vin kanpe la pou ba moun yo dezyèm konsèy la. Dezyèm konsèy la. Lè moun ap fè foto, lè moun ap fè foto a linèt. Bon, Men, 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 yon bagay ki enpòtan. Yon bagay ki enpòtan, lè y ap fè foto a linèt. Moun nan toujou gen tandans wè linèt la reflechisant, li gon sifas reflechisant ladan l. Pou l pa parèt, moun yo toujou gen tandans, bon, ann di majorite moun, oke Samuel, yo toujou gen tandans lè y ap fè foto, leve tèt yo anlè, lè y ap fè foto. Si w fotograf, w ap fè foto, moun nan gen linèt, sa k pi senp lan, menm si ke ou ta di moun nan vire tèt li sou bò sa, fè moun nan vire tèt li sou bò sa, men fè tèt la desann. Limyè a anlè, anlè la, men foto a menm lan zye l la. Ou wè lè linèt, lè limyè a tonbe, l ap tonbe la konsa, men pandansetan si m fè sa, tout limyè a pral reflechi. Men lè m fè sa, li p ap parèt nan zye m. Se de menm jan tou pou la tou. M pa ka leve tèt ou anlè, kite tèt ou anba. Kite tèt ou dwat dirèkteman anba epi sa w tande a, limyè a, annik just desann, li p ap tonbe nan sifas reflechisant lan. Oubyen, si n gen kòb, achte yon bagay ki rele polarizer, lè konsa li p ap fè se, li pi chè, men m konnen. Santi bon koute kòb. Tande tèt ou. Dezyèm konsèy Tony sot ban nou la. Kote limyè a ye la? Konsa m kanpe. En la, en la, en la. Dezyèm konsèy Tony sot ban nou la. Si nou vle, m bay magic m pral fè la. Si nou vle lòt konsèy toujou, di sa nan kòmantè videyo a. Gade, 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 wè la, wè la, gade jan limyè a parèt. Wè si m fè sa, èske nou wè diferans lan? Rapidman, tèt mwen anlè, anba l pa parèt. Anlè l parèt, anba l pa parèt. Osi senp ke sa, wè. Osi senp. Cool. Kòm mwen gen enpresyon nou kòmante, jan m di nou an, m ap ban nou yon twazyèm konsèy ansanm avèk Tony. Ok, Tony, vin eksplike nou. Tony, bon, Tony pran kamera pou eksplike. Ok? Bon montre moun yo avan. Bon montre moun yo avan. Kèk moun yo ka pa wè, wi. Foto sa a, m pa konn si l ap parèt, ok. Foto sa a. Retire vizaj ou pou l pa, yeah. Ok, foto sa a, li fèt avèk on speedlight ki nan softbox sa. Yep. Ok. Li fèt avèk on speedlight ki nan do Samuel la. Yep. Li fèt avèk speedlight sa tou pou n ka retire, dekole moun yo de background nan. Nou kanpe devan speedlight sa. Yes, men sa ki enpòtan jodi a, se ke mwen itilize sa kòm limyè kontini jis pou m ka retire shadow ke Beverly pral genyen sou bò sa. Men ni m montre nou, pou m ka retire shadow ki sou bò sa. Men, gon lòt bagay ki sipè enpòtan, se plase moun nan. Le fèt dèske Beverly pa pi klè, kounye a menm lan mwen kite limyè sa ki kontinye, li pi lumineuse. M kite limyè sa sou li sèlman, epi tou mwen menm lan m met Samuel sou bò sa, epi tou m ogmante pwisans sa, epi sa w tande a, m jis konpanse limyè ki gen ant de sa yo avèk sa, epi sa w tande a bat. Ce qui veut dire, si yon moun panse ke ou pa ka itilize speed light avèk limyè kontini, di Anthony di e manti, e pa vre ou ka fè l. Bon, e pa mwen ki di sa non, e Anthony, ok? Finalman videyo sa e videyo Tony Touch li ye, pa videyo Tony Touch li ye. Sa k ap fèt? M espere w te enjoy ti videyo sa, m espere w pral mete an aplikasyon 3 konsèy sa yo Tony Touch te pote pou ou. Epi pa bliye tou pwofite al abòne a chanèl Tony Touch la kote w ap jwenn plis konsèy toujou, plis teknik nan zafè fotografi, videyografi. Epi ou menm ki espesyalize nan zafè fotografi pòtrè, m espere w mete an aplikasyon 3 konsèy sa yo. Epi ti background nwa sa ou wè m ap itilize la, kareman m pa defèt li, se sou background sa Tony t ap fè foto yo, anpil nan foto yo. M gen pou m poste foto sa yo sou paj mwen, paske youn nan foto sa yo se foto pwofil Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, epi sitou pou YouTube, paske m te bezwen chanje foto pwofil YouTube mwen, paske foto pwofil ke m gen kounye a la, tèt mwen pa vrèman byen parèt. Fò vizaj nou byen parèt. Se petèt yon ti konsèy anplis pou moun k ap fè YouTube. Ou konnen ti won nan YouTube la vrèman piti, epi anpil moun se sou telefòn yo gade videyo yo. A ti wonn sa a, si w pa mete yon foto kote vizaj ou byen parèt, li vrèman enpòtan pou gen yon bèl foto pwofil si w ap fè yon travay pwofesyonèl sou entènèt la. Epi tou pa bliye gen yon ti giveaway oubyen yon ti konkou m ap fè sou chanèl la kote m ap ofri 4 rekonpans. Rekonpans sa yo se 1 an coaching avè m, 6 mwa coaching nan montaj videyo avè m, epi yon kit YouTube k ap gen yon ti limyè ladan l, yon trepye avèk yon lavalye. Katriyèm prim nan ap gen yon gimbal pou telefòn. Donk mwen ankouraje w ale sou chanèl la kounya la, al gade videyo ki rele Demare nan kreyasyon kontni ak sèlman 100 dola. Se tit videyo a sa. pran sanw pran tanw pou gade videyo a pou konnen kòman wap ka patisipe nan ti konkou sa. Jan pou moun yo patisipe gen yon kote mwen di fòk yo kòmante anba nan videyo a, e pa videyo sa non, anba nan videyo m voye al gade a fòk moun yo konvenk mwen ki prim ki enterese yo epi konvenk mwen èske se yo menm ki merite prim sa. Jodi a nou 30 oktòb, m ap gade kòmantè yo, franchman poko gen moun ki konvenk mwen. Se swa m kenbe prim yo pou mwen, si okenn moun pa konvenk mwen, non m p ap fè sa. Oubyen m pwolonje ti konkou sa jiskaske m jwenn moun ki vrèman touche kè m, moun ki vrèman moutre m se yo menm ki merite prim sa. Gen anpil bagay moun ap di m, se bagay tout moun te ka di. Donk, m ankouraje nou edite kòmantè a, pa gen pwoblèm, nou mèt edite kòmantè a jiska 30 novanm, nou kapab edite kòmantè a. Pran san nou, pran tan nou pou nou byen reflechi, pou nou di m vrèman ki rezon ki fè se nou menm m ta dwe bay prim nou vle a. M espere w te renmen ti videyo sa, pa bliye al abone a chanèl Tony an pou plis konesans nan zafè fotografi avèk videyografi. Epi si w te renmen videyo sa pa bliye bay yon like, pataje l avèk yon zanmi fotograf ou konnen videyo sa ap itil li. Epi rejwenn kominote lejand lan pandan w ap abone a chanèl la, pataje videyo sa epi aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran nenpòt lè nou poste yon nouvo videyo sou chanèl la. Epi tou si w te renmen ti setup sa, m twouve l trè cool, epi w ta renmen plis videyo konsa tou nan menm setup la, fè m konn sa nan kòmantè epi m ap prepare yon videyo espesyalman, petèt m gen dwa moutre w kòman m fè setup la oubyen nenpòt ki lòt sijè sou montaj videyo avèk videyografi. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!